li pa vini, kisa k soti nan rankont la? M ap salye tout entènot e tout moun ki ap koute maten an. Mwen bese chapo m byen ba pou m di nou bonjou, bonswa, sa depan de kote w ye a e ki lè w ap koute sa k ap di an. Mwen salye nou tout tou jounalis yo ki fè deplasman depi prè de 2 zè de tan devan ministè a k ap ret tann. Alò se kisa bagay la ye? Nou tout nou konnen l deja depi le 29, 30 desanm sou lè rezo sosyo tout sa k ap di, tout sa k ap defile kòm videyo sou pastè Armel Joseph. E nou te oblije, nou, pastè Armel Lafleur, ke nou te oblije maten an konvoke nan ministè a pou nou te tande l. Pou nou te ba l okazyon pou l te eksplike e s'il le fallait defann pozisyon pa l antanke pastè, fòmatè, responsable d'une communauté religieuse. Donk se te sa ki te motive envitasyon nou an. Malerezman, e se trè regretab, ke pastè Armel, m pa di petèt ke l chwazi delibereman paske il peut toujours y avoir ce que j'appelle un empêchement de dernière minute. Mwen ba l le bénéfice du doute ke se sa k rive. Men malerezman, le ministère des cultes ne pourra pas attendre indéfiniment dans ce dossier. Li voye yon komite legliz lan ke nou te konvoke tou ansanm avè l. Le comité est là. On a parlé avec le comité et je vous assure que puisque sitiyasyon an rive konsa, dans moins de 2 heures de temps, les mesures conservatrices du ministère qui doivent sauvegarder encore le côté, et je dirais, éducationnel de cette société. Mezi yo ap sòti sous peu. Donk, ba nou sèlman le tan pou nou chita, pou nou gade ansanm nan ministè a, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, et dans moins de 2 heures, vous le saurez. Ki mezi l ap, ou di ou pral chita, men ban nou ide de mezi lalwa ban nou. Mwen pa renmen, mwen pa renmen di devan laprès, ou di mwens m pa renmen fè fuit an avan. M kwè nou konnen ministè dè kilt, selon lwa 78 la, li genyen misyon jisteman pou l regile jan de sitiyasyon sa yo avèk kominote relijyez yo. Donk, si m di m pral di w kounye a pandan m ap pale avèk ou a, men se si ke, fè konfyans, les mesures viendront et elles seront célèbres. L ap konsène legliz la tou, gen moun ki ta fè kwè, gen moun ki ta fè kwè ke nou pral retire lisans pastè antanke, èske sa se youn nan mezi? Ce sont des présomptions, il n'est que d'attendre. E pou legliz la menm? E pou legliz lan, on décidera et les décisions viendront et vous le saurez, nasyon ap konnen, entènasyonal ap konnen, dyaspora ap konnen, tout moun ap konnen. Se pa premye fwa ke Armel Lafleur ap fè jan de deriv sa yo. Kisa ki di ant mwen menm avèk komite a? M sot di komite a, m byen kontan ke l vini, men malerezman li pa pastè Anèl. Sètadi li pa pastè Amel. Li pa ni sou TikTok, ni sou Facebook, ni nan WhatsApp. Se pa yo menm mwen te wè, donk m pa kapab chita pou m debale de la kesyon de pastè Armel avè yo. Respè pou yo paske yo deplase, men malerezman m pa kapab debale de la kesyon de pastè Armel e Lafleur avèk yo paske yo pa pastè Armel. Lè m gade nan TikTok, m gade nan Facebook etc, tout moun ki la yo nan komite a, pa gen youn ki nan TikTok la, donk a se moman la, m byen kontan ke yo vini, yo fè devwa yo kòm manm de la mission, men malerezman, on ne peut pas débattre de la question avec eux autres parce que ce sont des membres de comité qui travaillent dans l'église avec pasteur Armel. Se pa premye fwa, se pa premye fwa pastè Armel Lafleur, se pa premye fwa pastè Armel Lafleur ap fè jan de deriv sa yo. Non l te site nan yon jèn demwazèl 16 an. Ki mezi nou pran? Ki, èske nou konn rale zòrèy li deja pa rapò avèk reyaksyon sa yo? E m ap reponn ou rapidman pou m di w sitiyasyon anteryè yo, yo pa a lòdre di jou. Sa k devan m la jodi an, se ke mwen genyen la clameur publique, la sosyete an antye, la sosyete nasyonal, entènasyonal, ki ap gade de videyo, ki vrèman deranje e la konsyans.